Se pa tout bab kamarad ki bran di fe pou mette pa ou la ala tramp, genye se di fe ou puse. Se ka kamarad sa nou pral ge chans prezante ou freze se so bieneme, jounen jodi ak ap si bi, e se te pwemye moun ki te atake jovenel Moïse lakay li. Devan la verite, page montay ki kapab reziste. Devan la verite, page gros save ki kakampe. la verite egal pasyans. Mem si manti ta ap file, mem jan ansam avek vites li mien an vide, verite aprive kembel kanmem. Freze se bieneme, tou manti pa fon, rale chezou videyo sa fok ou gadil. Pale franse, prononse bel diskou, pa vle di verite pou sa. Sak ta di mounaka e jounen jodi ata ap lance SOS geng atakeyo. Kote rozmi la peti fre Medvil, adje, ap prontan son lot wik, fre se se biene me, nou pral ba ou tout informasyon sou sa kap pase, aktuelman la, nan vil ak ayer kote depi 3 an di mate, gang ap frape, zan mi pre, se kouto de bo. Zami loin, c'est l'agent serré. C'est sous parole, ça m'a dit ou bienvenu. Pendant m'a invité ou les chaises ou chita, fouko zami, il faut pas rentrer dans la kayou, c'est un plaisir. Tout ripotaï sa a bon timamite, sans retirer et sans mettre. Bonjou, bonsoy, tout moun ki jan nou ye. Enkanyon lot fwa ma di ou mersi. Mersi paskou fèn kofyans pou nou eforme ou. Mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. Mersi paskou pataje vide ou. Sa fè nou plezi anpil. Enkanyon lot fwa sou fèn k toube sou chanel la. Pa ezite. Aktive kloche notifikasyon pa ou la. Po pa rate okin vide ou. Zanmi ou fuko. Ma re senti ou? Tou se piye kansong? La cheke ou se redan ou, revolisyon, transformasyon, nouvel Haiti a fek komanse pep Haitien. Gon seri de deshe, gon seri rat do kale, gon seri de ravet politik, yo pap katravesse. E son jem te di ou, Haiti wap gade la, gon mou man ka prive. Gon seri de politisyen kon toujou devan, yo gen pou rele yo pou di yo me poswi, yo ap di non mersi yo pa bezwen. Gon mate ka priven an peyi da iti, politisyen gen pou ap kouri, neg, apatri, de patri poch, yo gen pou yo ap kouri freze se bieneme, yo ap di monta yi tombe sou mwen, malerezman monta yi pap ka tombe. Yo gen pou yo kouri pren lan lanme, lanme ap pouse yo tou nel di dezole, mpap ka responsable chay sa. Paske gede volim krim moun nan fe, lanme pa ka responsable li. Moun yo, piye boua yo, aksidant pap ka responsable li. Se li menm ki pou degaje li peye pou san l fe. Gede neg nan peyi da iti, nou konen yo yo bayi sevis depi 1900 jamen. Ça prend soin de Ça construit des cailles pour l'homme. Ça paie l'école pou pou bon pour l'homme. Nous prenons pour l'homme. Vous faites ça, c'est pour couvrir Zach Malhonnette. Vous fè dans le pe pays. Pendant que vous montrez, vous voyez 5-10 l'école, 4-500, 2 000, 3 000 haïtiens. C'est l'argent qu'ils ont qu'à pour ne pas aller à l'école. Pas qu'on ne comprenne ça, m'a dit Oulala. Pendant que pe vous voyez 10 ti moun l'école. L'ajon yo pran, yo paye pou dis la, se 3000 timoun yo empèche ale l'ekol, paske se l'ajon sa yo, yo volè pou ke yo kapab rekle safè personel yo, pandè yo fè semblan, yo paye l'ekol pou dis lot. Se vre pou veb kreol la di, le bab kamarad ou pran di fe, mette pa ou la trampè. Fraze se bien eme, gè de bab ki pran di fe, mou chèm bakache di yo. Se pa trempè ou met pa ou la trempè nou? A ah, mouche, se difè an pou se, fa fin moulel, pa se, li son denje pou la republik. Se tris se grav, le tout moun konon nan la sosyete, an tanke moun kap bay bon servis, e pou ta boum an pou maten ou avili. Tout sa ou tap fè yo, Moun yo ap vin komprende se soublof ou teye, se kouveti ou tap fe pou kache zak malonet yo. Se ka Gérald Gilles, pep ayisyen. <laughs> Achiv ka pale pep ayisyen, eh? Gérald Gilles, mèdam matmoazèl, zè mèsyè, ou konn ki kote liye la, nan raje peler un sèk. Se te yon nan premier politisyen k tal atake jovenel. Sete yon nan premier politisye k tal touye jovenel la ka ili. Jounen jodi a bom nouvel jiral jil. Tout peyi a konel, nasyonal ta kou lente nasyonal konel, kom yon nan gwo volek an da konsey prezidansyel la. Konel kom yon nan pi gwo brake bank nan peyi a freze se. Kel ke swa, Kote misye tapas sel pral palan semak pep, apke detwa moun ki di, oh oh, se pa ou mem ki genye 20 000 dola ou tap pran chak mwa nan BNC pou ke prezident BNC a te karet nan pos la. Se pa ou mem sakte reyni nan ti chan motel ansama vek divest lot prezident pou 100 milyon goud la, yo ap repeto li kanmem. M tap gade el ki tap kriye, apre tout an sa, yop sal reputasyon, epi boum, el sese la gira po. <laughs> sa yo se kamak ap frape yo. Medan matmoazel zemesye, situasyon an difisil. Moun met konen, mouman revolusyon anrive. Mem si pep a yisi an tareten, non ti kwen. La nature est pour le faire, sale pour le sal pou faire. Et actuellement, là, c'est la, la nature qui a frappé jusqu'à présent. C'est Karma qui a ka peuple haïtien. peuple a pour le lever. Ou pour le lever, nous, tout le lever, nous tout train de Si Karma a frappé, où elle dit comme ça, et le peuple haïtien a levé. Se pou rezon samdi ou, ge de politisyen, ge de moun ki nan politik depi 1900 jame, ki toujwa palo de peyi da iti, peyi da iti, jou nou di, monsye, kambiz la fini, fet la fini, leve bay espas la, nek sa ouge pou yo kouri, pou yo pren moun, pou yo, malerezman, moun napral di mpap kakache nou monsye, mpap kasi pote chayisa. Vous pou pris la direction, l'homme a dit désolé, je ne peux pas faire ça. Vous avez couru pour la frontière, malheureusement, vous n'avez pas pu arriver. Parce que, frères et sœurs bien aimé pays qui colle ensemble avec nous, actuellement, regardez qui ça Haïtien, a passé. Allez voir si un politicien t'a pèse rentré. Peuple haïtien a décidé de faire un botte sous lui, le passé. Pas de bagailles comme ça. Ah oui. Gérald Gilles, bon, c'est l'un le premier monde qui a attaqué Jovenel Moïse Bataille. <coughs> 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 oui, c'était un politicien, ou bien dit premier politicien, qui t'a attaqué Jovenel Moïse la caille Parce que pas de sécurité, pas vrai? Parce que tu la vie chère, n'est-ce pas? Parce que tu es kidnappé, pas vrai? Parce que, pas vrai Parce que le peuple a souffert. Yes. Oui, <coughs> <coughs> Meni freze se ben eme. Se la chiv kapret. Paske te genye korupsyon. Se pou tersan. Gerald Gilles te trouvel nan espasa. Paske te es genye e sekurite. Ma pekran pou ou. Ki fe Gerald Gilles te trouvel nan espasa. Freze se. Paske te genye la vichè. Ki fe Gerald Gilles te trouvel nan espasa. Paske te es genye mizè nan peyi ya. Populasyon an tap soufri, do la Amerikyan te tet neg, ki fe, Gérald Gilles te trouvel nan espasa. Bon nouvel Gérald Gilles jounen joudi. Netenel <laughs> papa, gadoun zo ki koke nan gagan yo, zo peyi da iti. Non, la se pa jovenel ki koke, po diab jovenel, jovenel tro piti pou lta koke nan gagan, grosè dokter sa yo. Pou dokte sa yo rive nou mouman, yo pedi reputasyon yo, lanati ap frape yo, pou kogue moun ki manye yo, men si yo pa vo pil fatra. Kle, ki es ki pral fe yo konfians, ki es, ki etranje seryo ki pral chitan sa mak yo. Ki es kap gade yo pou po patat. Aktuellement la, men mou bon fatra nou yo paye, si yo te fatra ban nan, o mwen konchonte ka manje yo. Si yo te fatra popom de ten, o mwen yo te kapab fè fimiè pou la ten, yo sou pakèt fatra dechè toksik, frezi sèm bien eme. Awi, ah, oui. lè sa ou te trouve ou nan espas la, se te kont korupsyon ou ta batay, me bom nou velou nan konsey presidansyèl la jounen jodi ya. Ache la bisaw, bom nou velou, nou fè plis ekon nan kesyon korupsyon, ke ede populasyon. Bon moun nouvel ou nan kesyon sekurite ya, atyèlman yo plis kapè soubi ki renfonse gang, ki ekrase gang. Nan epok jovenel Moïse, pat kogue teritwa perdu, men pa isyen rappele ou sa. Nan epok jovenel Moïse, kesyon teritwa perdu, Haiti pat konbati sa. E le sa, mèdam matnoazèl, lese mèsyè, tout sa tap pase nan peyi ya, kesyon peyi lok, Bloke zon, gang ap tire, kidnapin sete mesye sa yo. Paske André Michel, mpa toune ou nan chime ou, te deklare, imediatman Jovenel Moïse, ale, peyi ap komanse foksyone normalman. Padan peyi ap foksyone normalman, boum, yo kembe Gérald Gilles nan volè. Yo kembe el nan kidnapin nan da bank. Ou vler et la, bom kobb. Yo kembe Gérald Gilles, reprezentant SDPA, nan installe pos peyaj nan divers boite leta an dan peyi ap pe paisyen. He <laughs> he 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 he! Le tenel an mwe! Gado zoki koke nan gagen vakabo yo! Nan epok li te trouvel nan espas safre se sa biene me, se kont la vi chel tap batay! Me choune jodi ya, bam ti li miye, Eske, kesyon la vi chéa, li rezoud nan peyi da iti. Nan maman lte trouvel nan espasa, sete kont gran gou lta batay. Jounen jodi ya, ki kantite haitien ki nan gran gou. Se tan zan tan, organizasyon internasyonal yo, yo ap soti de rapop ou diyo, me kantite milyon haitien ki nan gran gou ki pa ka reziste. Mèdam matmwazèl zè mèsyè, kompran bie. Moman se moman, revey, moman se moman, revolusyon. Pagè piye smoun ki fè Haiti mal, kap jambè. Tout ap depa fini sou pie. Tout ap fini. Nou gen pou nou rekonèt vre vizaj yo. Nan moman tenan espasa, yot ap denonse mowè zak nan peyi ya. Men jounen jodia, pandan ke ou nan pos la, pli se pase 6 si mwa, nan ki sa nou yo fe skandal, eske se nan batay pou mette la sekurite? Non, o kontre, vin de plus terito a perdu. Se tout peyi da Haiti net jounen jodia ki gangle, se tout departement yo ki geye etadio jansou yo. E medan matmoazel zemesye, pa jemgo aksyon konkre ki pose. Jodi ala ou tètan de la polis ap fèd de kout katouch, mèm si gang nan kampel di konsa, mè sal pral fè yo semen, de semen d'avans, pa gang yon k fèd pou stopè gang nan. Gang nan arrive fèl, lèl fin fèl, li rete, lèp fè raye sou rezo sosyal yo, li nan bas li lèp fète, lèp fè tout sal vle. E pa gen piye chef ki ka arrive, demote le gang nan. C'est ça que je dis, mesdames, mademoiselles et messieurs. Rivez mettre sécurité dans le pays d'Haïti. Voler, ça, il faut que nous mettions ça à côté. C'est ça que faut, oui. Gagnez, non. Ne respectez personne, les touillets, voulais, les rachets, voulais. Parce que monsieur, ça a ou à qui ça vous il a été fait. C'est une question de pays, c'est une question de camper des barricades ou c'est l'avenir, ou? Je ne dis pas, c'est barricade là, ba ou que nous gang comme ça. C'est ça que fait me dire, des politiciens qui sont stériles, nous ne pouvons pas arrêter tant la sécurité, non même nous, ça y Parce que si vous t'avez dénoncé, et puis l'homme vient dans la poste là, vous faites pi mal. Pas de raison pour m'abgarder dans les yeux. Pas de raison pour m'être kembeau. Pas de raison, frère et soeur bien-aimés, pour être dans la poste. Et le pire, non-cité dans pi la question corruption, et puis vous l'a toujours ça faire. Frères bien aimé. bien-aimés, yo se mauvais esprit, c'est mauvais énergie pour pays. La Nati pas suspend si de voile, yo, Kama pas suspend frappe pour montrer nous en bas. Nous ne pouvons pas arrêter de regarder comme ça pour nous quitter et nous régénérer. Si, nou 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 si toute la Sainte journée on a prié pour Haïti, Alléluia, ge bon Dieu. Si toute la Sainte journée on a pour Haïti pour la situation changée. Le letenel ouvri zyo li ba ou intelijans ak li miye pou di ou moun sa yo se pa bon moun, yo pa ka kontinye rete nan tet leta. Yo pa ka kontinye rete nan pos. Se pa le zanj kap desan vin degepi yo. Se ou mem an teke sitwaye ki pou pre responsabilite yo al dech ou ke va ka bon sa yo. Kle, wapriye, letenel ouvri zyo, letenel ba ou intelijans, letenel ba ou bon jan li miye li djou, me volè yo. Gros midi, yo denonse yo. Rapport soti 1, 2, 3, 4, yo kembe yo vre. Ebyen moun sa ou pa ka kontinye rete nan post nan tet peyi yo. Non, yo sou mouve enerji pou ou. Yo sou mouve enerji pou peyi ya o nivou nasyonal e o nivou internasyonal. Non, va ka moun sa ou, pa ka kontinye rete. Si zowa koke nan ga ganyo me chè yo kompatriyot, se pou rache yo, mette yo an kote. Rache yo nan post la. Di mesye nou pa digne pou nou kontinye ap pale nan nou peyi da iti. Freze sa biene men, m senti l kole, m senti l tache, e l paka ni pa se senti, ni l pa p desen bi ba, li kole red. <laughs> Me chèr kompatriot, aleluya, m rapple m nan la bib, ge istwa David ansenm avek Goliath, Se te yon istwa, gran moun mwen te reme rakote nou apil, le sitou lèn bral dormi, lèn te piti. Te goun epok. Iskrael pat bo men. Deception. Kalamite. Yal nan batay yo kale. Al nan batay yo kale. Te genye David. David kelke swa kote l basel, te toujou gen ti flon ni nanmel. Li, nan li se te yon beje, lotan de genyen lou kap batay pou manje mouton yon bagaje ya. Se ansam avek lan sa, fre se sebye debe. Nou hm. karele l fis ki bal ou beye flon, jan kapa vle. Se ansam avek ti materyal sa, li kon defan mouton yo. Ok, David se ton bon belge. E bien, goun lal rentre la kay, podal rentre, men l te gen frel kite nan batay la. E bi koun nyan la, yo bali manje pou, pou te bay lot yo ki sou chan de batay. La lri fe fraze sa bien eme, ta de biye ou nan la vi sa. Li jwen, La mè Filistin kampè an fòs Izrayel, de menas ap fèt. Menas! <laughs> menas! Fòsè sa bè nè mè. Kon Goliath yo chakkan bonbo, pe gon ti koulin, pe gon ti dlo kap koulé. Pi Goliath kampè lòt bo alzi, ki eski bifan an ekip nou an? <laughs> Ntande nou ge bondzi, nou ge sè sin, nou ge sè la. Mon chè, nou pa prel pedi tan nou batay an semak. Page pouwa. Page? Page pouwa pe pa, pou pa, pa pou isyen. Moun ki pi fwa just desan, vin jwen mwen pou nou batay. Sin ti em, nou gen. Sin ti en ou se mwen gen etou. Lèl fin fè deklarasyon sa epi, golyat kontinye pale, golyat te goneg. Gol yad trou ou. Gol yad gepou asou li. Fè pa isyen. Gol yad binye namè. Gol yad peze. Misye pren bon antrenman. Kelke swa jan ou vire solda li, you understand. Hmm. Ebyen eh kounya la, men chèr kompatriyot, Le David rete lap tan de, lap tan de Goliath li deside desen pase tout soldat yo kap, on e yo pe. Pande lap travesse, ti rivya pe bayisyen, el pran sek ti wosh. Se sa so kon fè nan la vik pou souvou. Se sa so kvem di, la pria se yon pase, avan David pran desisyon la pria, me fò kon fè an bagay pou la pria kapab fonksyonè. Fwa kon fè yon bagay pou la priye a kapab fonksyonè. Pèp aisyen. Ebyen, David pwen sèk ti wòch la lmètèl nan di akout lè. Lè gol yat wè David ap vili. Y fè a, a. Kote njwen a sa, sa sa e la. He, he. David di, oh, nap jwa avèk figim, nap ason ti chè. An bo kreyol. Nouvo e devam nan. Sa sa e la. David neve. Di an. Ah, nou tout mwad kabelot bwase sak beye solda. An ah, mwoshe. Nan bi jwe. E pi. Pon nan gol yat li men la pale la pale. David li men sal vin regle ase li. Il vin regle. Pi, il fre men an ti sakit li. Il pre yon nan wesh yo pepa yise. I mette. la plonse, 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 ap vire, ap vire, ap vire, ap pre fos pou l tire fres l frese se. Ay men mte kon lanse floun, mwo sotwal, met wesh, epi vroum, keyman go la gate, mte kon fese abe. Ebe kounya la, la plonse, la vire, epi goliat, men ma vek gro epel nan men, la p gade koman pral sel, mwa wesh, epi pou l voye ti bout tet la ale. Mais c'est bien compté mal calculé. Et puis, mesdames, mademoiselles et messieurs, le David fin virent, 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 prend pour ouais, elle ouais, el ou el water, ou el surface, et puis elle lage, fâche. la prend direction. Là elle tombe exactement, bon, Goliath. Goliath sot tombe, frère et soeur bien-aimé, t'as coup, ça Ki chapè nan tèt bus Jeremie ki sot tomba tè. Prof. Le goliat sot tombè. Soldat Israel yo te kaponè. Yo fè. Oh! Yo sezi. Sot an de ya. David rale epè ki tè nan me goliat la. E pi ya telman lou menm levey baka levey. Se. Se. Le boule tête là. Les David finirent tirer boule tête, les capibles boule tête là et puis les vélo en les... Ouh, frère et Les levés boule tête, équipe soldat filisteo, tout, ils ont été courus. Rapidement, Israël reprend confiance. Il a des filisteo. Il a couru, sac pour mourir, mourir, sac. a été couru, il a couru parce que grand-chef là tombé. ge kondisyon k te pase, eme se la ge pi ou liye. E pi sotan de ya. Yo pran tet golyat, mwen tel nou bel asyat, pou tel baywa sa il pou di, Izrael genye batay la, eme gras ak kyes, ki fe ke nou genye batay la. Tou sa se pou m di ou, me chèr kompatriot kap koutem, Mem jan ansem avem ki kwe ke tout otan nap pale koze pozitif Haiti pa karete nan situasyon difisil la paske se sensibilize nap kontinye sensibilize Haitien pou m di yo prekonsyans pou m di yo se moun situasyon pa karete kon sa se pou m di yo la priye a se youn aksyon anse lik konte Si David t'a fini prier et puis il couche là il dormi Goliath pas tomber Si t'a fini prier des bagages ou pas comprendre ou qui a vienne passer que l'évangile c'est passé à l'action l'éternel fait ça pour le faire déjà si c'est de l'eau qu'on jeté l'eau fini jeté de l'oasis l'ouvri l'esprit aux ancêtres loi qui souhaiter a dire ou Men ki kote pou fe entel pa bon moun, entel pa bon moun, se pa lwa yo kap kase kou yo. Non, se nou menm le vivan ki pou pren responsabilite sa. Yo montre yo, ou pa gen pou padone, non? Tase la nati a bon diye kap je repati sa. Kle? La priye se youn, men pase al aksyon an son lot bagay. Si le pays d'Haïti a souffert, ils ont série des gens depuis 1900 jamais. Qui prend pas ce bon ces bons gens Qui prend pas place de qui le peuple Qui prend pas ce à côté des gens qui sont populaires Qui sont toujours la manifestation ensemble avec eux. Et pourtant, les gens ont ces intérêts personnels qu'ils ont géré Eh bien, quest là Si toute la 7 journées, on a prié, on a dit bon Dieu que les choses avaient changé, eh bien, où est-ce que ça a tombé nos postes Où est-ce qu'on a cité les bons choses Se nan volè nan li cite, son jè gon profèb kreol ki di. Jou fey bo a tombe nan dlo se pa jou sal pouri. Jou yon ken bel nan volè a se pa jou sal koman se volè. Se pa jou sal koman se volè. Ou tapman de bon diye intelijans ak li miè. Pou ka kompran n situasyon, e eh bie bon diye fe sal te gen pou l fè a. E ou men esko fe travay pa ou la. Yon group neg pa ka monte nou tet peyi, ou plou stade nou yon site nan kidnapin, nan volen, ke regle yon bagay serye pou peyi ya, pa de napre imilyasyon. O nivou internasyonal, kelke swa kote nou pase se problem, nou pa ka alez, nou pa ka anpe, bondye ba nou entelijans pou nou komprende neg yo se volen, e pi nou rete nap gade yo toujou. Ay, ay, ay. Pren la jan peyi ap chèche wè koman yo kapap dekole. Se ou mèm ki pou pase, ki pou fin fères la. Bondye fè sal tege pou l fè deja pou Haiti. Le wè yo fè sa yo tege pou yo fè deja pou Haiti. Gwè te ak pep Haitien pou fè sal tege pou l fè. Lop rie ou di bondye ba ou travay, se pa kouche pou kouche. Men se ki sa gen nan mè ou, se sa ke pota. Nan sa ou gen nan men ou nan, ebye le benediksyon ap vini, l'ap vini la dan. E freze se bien eme, wap wole ve gede aksyon ke wap pose, monshe se priye ya kap ma chansan ma voun. Si nan priye pou sityasyon an chanje nan peyi da iti, si chak jou, si tout la sèndi jounen ap dekouvri, politisyen nou yo, se volè yo yi, chef nou yo, se zafè personel yo yo ap regle, ebyen l'Etenel fè sal te gen pou l'fè ya. Si tout la sèdjounen ap di, se l'ot peyi ki empèche nou avansè, eby nou wè politisyen nou yo metè ou nan posisyon pou yo se des esklav salon, pou yo pa pren de gran desisyon pou peyi d'Haïti, l'Etenel fè sal te gen pou l'fè ya deja. Si ou rive nou kafou ap konstwi kanal, ou wè dirijan peyi ou pa kampe ansan makou, pendant ke peyi ap konon gran gou al ekstrem, Les marre complot ensemble avec dirigeant l'autre pays a pour fermer les sous prétexte pour ne pas jouer de manger pour manger, pour camper sous travail ou à faire, pour relever dignité ou. L'éternel yeux, il faut comprendre ça, il fait sale pour le faire déjà. Maintenant, et ou même, est-ce qu'on fait travail Paula? Est-ce qu'on fait travail Paula? Bon Dieu dans si le ciel, il fait neuf pas déjà. Si tout la sè jounè gò sèri de moun na prè pou bon moun, le yon ok tombe nou sèri de ministe. Dola 50 diaspora, wè yon te gan pil respè pou moun sa yo. Yo dechè piye la jan, towa l'ekol pa konstwi. Bon dieu fè sal te gen pou fè ya deja. E ou mèm, esko fè sal gen pou fè ya. Dènyè aksyon, paske ou priye, bon die nan sèl, glon koto jè ten an piye zan sèt yo. Yo repoun, mais ou même ou travail ou pour faire. Pas oublier, l'avenir de bon pays pas dépend de bons chrétiens. La prière, c'est bien. La prière, c'est clé. Mais si l'éternel longe clé à bon ou a des gens ou ont des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ou bien gens qui ont des gens qui casser qui ont non, pas responsable. C'est ou même jusqu'à présent qui acceptait d'arrêter dans la misère. C'est ou même. En longe clé à bas ou. L'onge ou. ou. pour sortir dans le grand roux c'est plante pour planter. dit ou pour sortir dans la question instabilité ça. dans la question de C'est ou même qui vous dégagez, mettez sécurité pendant. Joun e jodi a tout moun ki komplis, tout moun ki nan kre gang, yo toutouni gang avili yo, e nou kone yo, nou pa fonjan sa mak yo, se pa le tenel kap voye le zanj, vin ek zekite yo. Men se an nou, sitwanyen, haisyen, haisyen, nan peyi da Haiti ta kou al etranje, ki pou pran denye responsabilite ya pou ni chanje sitwasyon. Mèdam matmoazèl, lese mèsyè, nan pase nan lot dosye ki ekstremèman importan, E se kèsyon komoun akaye. Chay sot sou tèt li tombe sou zépol an nou travèse, mèdam matmoazèl zè mèsyè, nan komoun akaye. Pou mbyè di arondisman akaye kabare. Depi yèr souar, mèdam matmoazèl zè mèsyè, troaz gang komanse akaye. ap frape. Gang ap tire sankanpe. Populasyon pasispon la CSOS. M apre di ou sa ankon, denye man m defese seman. Nou nyo di m piga m semente l pap bon pou mwen. M pap semente. M frase sa bien eme. Pense ke ou ok kakraze gang yo san ou pa elimine politisyen klas politik sa tou. Se lave men si ate. Paske jounen jodi ya, sa moun nan aondisman akaye ap viv, rozmi la peti frey. Ansyen meres la, li responsab pep aisyen. Nan bloke wout, nan mette barikad nan si men zam nou tout konza. Men mraple men chan kompatriot, Gè yon diskou ozmi la te prononse. Wouch, la republik, tremble. Tout moun se. Fom vanyan. Fom. Na epok sa debou ka diya ba jovnel fom vanyan. Oui. A tche. Parle franse. Prononse bel diskou. Avle di moun yo bon moun pou sa. E se sa joun e jodia. Bon diyon an sien la. Pas si spen ouvri diyon nou. Mette entelijos nan nou pou n kompran, pou n kite naif, pou n kite inyoran, pou n sispon pran kakapoul pou beh. Hm. Chak jou kap pase, bon diye pa sispon ouvri genou, son seri de pawol ki kon ap pale nan peyi da iti, fe n kompran sa yo ap di nou an se pa sa. Le madame sa te pronons se diskou a freze se, la republik tremble, oui, prekouraj la 2000 frape jovenel, souflet, kwa jovenel jounen joudi ya, ki tab baymanti. Hmm. Yan baten, yo tou yel paske el tab baymanti. <laughs> Adche la vi sa ou. Kwa trozmi la peti fre? Yo kebel nan vorele, tou kou rite pey da iti lal kache Etasuni. Jou yo kebel nan vorele, juj, Envite el pou vin repon kèsyon, sou kèsyon, la jan, kè sa asistan sosyal, li detounen, tout maladi pran. Boubouni gratel, tripli gratel, li fè tout maladi, li vole kite Haiti, li pa chanm tou nan kon. Men kote bel diskou sa, kote el pasi. Kote model wazmi la, fèm vanyan sa nou tab vann, kote el pasi. Et jusqu'à présent, frères et soeurs bien-aimés, nous pas suspendre prendre un belle parole. Des fois, m'gè l'impression, bondi est tellement fait pour Haïti, bondi est tellement fait pour Haïtien, l'esprit aux ancêtres y'a tellement fait pour Haïtien, Haïtien vine rive en côté, li, li vine gare, li par contre kikote pou l'met pile, parce que y'a tellement l'ouvri gel, li tombe amè sa ! ça fout le long coup de bas, les temps bas mais ça ça va le long coup de, de, de bas, la cherche on met, la courtie monte et mais le peuple jamais comprend pour le camper pour dites messieurs, fout nous dehors le pays mettez nous dehors, non, nous pas ici pas baccarat là, ouab courir quitter mettre ça au bras les jeunes on l'ôte mettre soufflette à tout bras le brun, qui courir quitter ça au bras les jeunes ça on l'ôte souffle soufflette encore, c'est où pour camper pour dire non, que toute la patrie dieu mettez toi dehors Kè tou fèk Haïtia ou kite Haïtia. E se desisyon sak pou chanje sityasyon. Tout bel diskous sa yo rezime akisa. Dezole oui, pase fèm fòrtande. Parce que si mpè fòrtande, ou pap fwete l'orgèy mèmwa ou pou di kèt. Gade nan kisa mvin tombè. Chè ou koncitroyen, bou chè ou koncitroyen, mm -hmm. chèk fwa drapo ensekiriti a montè di sè totè, mm -hmm. drapo devlopman desenk byen ba. Exactè. Chèk fwa drapo mouvez gouvenans lan montè di sè totè nan pale nasyonal ak nan primati, drapo desespoi, drapo rev jenyo chive an miyèt monsou. Chaque fois de la peau injustice, montez 17 hauteurs, impunité, corruption, les champagne. Mm -hmm. Monsieur le Président, vous êtes comptable de la joie et de la peine, de l'espoir et du désespoir, de la confiance et de la méfiance du peuple haïtien. Vous avez envers ce vaillant peuple une obligation de résultat et non de moyens. Une obligation de changement et non de promesse de changement. Une obligation de vérité et non de contre-vérité. Vous avez la haute responsabilité de dire la vérité à la nation haïtienne. Le peuple a besoin d'espoir oui. et non de promesses. Mm. Le peuple a le droit de vivre en sécurité. Tel est le cri de tous les Haïtiens. Mm. Le peuple souhaite vivre en sécurité. Tel mm. est le cri de tous les Haïtiens. Les Haïtiens vivent au quotidien dans leur chair et dans leur sang le coup en vie humaine de cette insécurité galopante qui importe tout sur son passage. Tel est le cri des Haïtiens de l'extérieur, eux qui souhaitent revenir passer des vacances, faire des retrouvailles en famille, eux qui ne font qu'espérer des lendemains meilleurs. Quand est là ça Men a ka e jounen joudi. Depi maten moun yo aplase SOS wè. Men moun titwit li da fe pou moun nan zon nan. Se zon sa, se moun sa yo pemet li sa li e jounen joudi. Yo te kwen nan. Disku sa yo te fe. Populasyon an fouda moun pedi tet li. Kot diskou an. Kot ozmi nan. Kot edga, kot diskou li se te pronose nanasyon jounen joudi. Palavem. Bon diye fè sal tege pou l fè deja pou peyi da iti. Oui. I pap fè lot. Sa a yi sekred pou fè pal. La. Rosmila tap palot de esekurite, li tap palot de korupsyon, et cetera. Nan espas un an si mwa, pandan gouvenman Ariel Henry, Rosmila peti fre achte dekay nan bel vil pe pa isye. Pa gay m konen. Dekay ! Caïnabelleville, ce n'est pas caïn qui coûtait 100 000, 200 000 dollars. Quand elle travaille pour le gueton, elle comme ça. Dans l'état, elle la volait. L'autre, on a des gens qui ont pris l'acheter dans magasin, frères et sœurs bien-aimés. Ce sont avec bout de sac l'argent qui ont Eh bien, dans la valise, non Nan gwo sak, yo met l'ajan pou yo debake, le orive nan magazin se bloke, espas la, gwo bon, jè yop fure men nan sak, pren l'ajan, kontè, kontè. Koto jweni kob sa nan kidnapin, nan vole, nan kase kes leta, se lo fe kob la ou. Nan detounen l'ajan, nan kes asistan sosyal. Hm. E eh bie, Se de konsa yo te rekompasele pou model diskousa, pandan yo tap met barikad se laveni, pandan yo tap renfose gang nan la plen, jounen jodi ya moun akaye la ge pou konti yo yo apkoui. Koto o zimi la. Mene operasyon pou elimine la gang, se trabyen. Me gang nan pap chanm genye respet pou les otorite. Paske se otorite ya, ki bay yo kat bloch pou yo touye peplajan yo vle. Se yo menm ki mette yo nan nivou a, e mi fre se sebyen eme, pou sitiyasyon a chanje, se pase pre klas politik la, ansam avek tout gang sa yo. Sinan, pa kage amelyorasyon. Ou menm ki tap di, oui, wi, fom voyan, amway, li li frape jovenel, kote jovenel kote ozmi la. Jounen jodi ya, ou nan pye verite yo, jo vnen el Moïse kouchon kote l'abdomine, men fou mi apote nouvel bali. Apre model diskousan, nan ki sa yo kembe wazmi la, penan 3 an a riel an rifen an peyi ya. Ok, dim 5 bagay pozitif yo di de li kom aksyon te pose ki pemet moun akaye kabare alon souf. Ki pèmèt pe pey ya galon souf kom etan donè, moun sa yo toujou ap defan pep, moun ki nan kat se popile yo depi lem fèt yo ap chante pou yo, yo toujou gran gwa, eske gen senklade yo ke te soti nan mize. Mè o kontre, o zimila tap plenye lte gonti kay nan la plen ki tropiti, li monte bel vil lachte de kay nan espas un nan, si mwa fraze sa bien eme. Kote rejouni kom sa yo, yo mette madan tonton ambakor de vil ! Li tou lage pil. Jus ka jounen jodi ya. Kote yo. Yo te kwen nan jistis pe yo. Yo tap dou a chak fwa drapo insekirite, drapo korupsyon monte, drapo devlopman desen biye ba. Kwen ya kote drapo devlopman kwen nan men yo kwen te biye ba. Yo fuyetou me tel net. Si span kwen nan bel parol, se aksyon ki konte. Ankoyon lot fwa, freze se bieneme, <laughs> verite a frape nou, bondye ki nan siel la, pasispan ouvri zye nou, pasispan monte intelijens nou pou fèn kompran, ki moun ki empèche nou, soti nan situasyon wè. Ebyen, ki sa nou vle l fè pou nou la ankon? Jounen jodi, am ta suppose wè, wazmin akampe ansanm avèk moun akaye, Pouche moun se ote koun bloke, empeshe, jovenel mo yi soti poto presi pa vin bay diskou nan zon sa. Se te renfose gang tout kote, tire a goche, tire a dwat, zenit nan la plen, kou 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 yon plage. Me kote zenit, kote la sekurite, kote le devlopman, kote! Madame sa, jounen jodi ya, mpa konen, e ou a le pepl? Plis gangou, plis la vichè, plis se sekurite. Y ap kouri ki ton teritwa pou y alon lòk teritwa k pral pedji. Nes pa? Nan epok sa se kampe yo te kon kampe de barikad la. O de y ap bay zam y ap bay bal. Jounen jodi a fraze se biene me. Se populasyon wak ap kouri. A se gang yo vin tro pou li. Y pa ka reziste non. Se teritwa k ap pedji. Ki es ki beneficye? tout de zot sa yo. Le politisyen, la boujouazi. Peyi zamakbal pasi span soti la dan yo pou vin renfose gang nan apeyi da iti. Pasi yo menm yap fe la yo nan yi sekiriti ato. Men ouwe le peti pepl. Ebyen, eh medan matponzelze, mesye, ankon yon lot fwa fwa kompran. Fwa pase pran problem nan nan lasin ni Retirer ces branches coco, tout retirer comme ça, racher tout comme ça, éliminer tout comme ça, la repousser encore. Et politiciens, ces racines, sous pas rentrer le terre pour racher, pour mettre en dehors, pour qu'on ait espace ça, il y a pas besoin pousser là dedans encore. Si cette e branche doit couper, il y a toujours bougeons et immédiatement ouais on fait bougeons, gaine l'espoir pour y faire une gros branche, gaine l'espoir pour y refiler monter encore. E chak ou koupe yon boujon kone se seksis ka pousse. Kompran bie? Ou te koupe yon pieboa, choukla te rete vin genepot seks a sis boujon ki pousse. Pieboa vin plis kare manade yo ou. Si pieboa sa bay problem, si la se rete a la bay de zon, pa jis kontante ou koupe le pi fini, se rasin nan pou rache net, rati boazel vi datè, ou konon fini ansama vek sa. Me tout an tan ou kite chouk la nan espas la, li pral rebou jounè, e la pousse 6-7. Sa vle di, chak wap koupe, sityasyon ap vin pi komplike. Chak sa koupe, ap geyon lot kantite kap pousse. Si bon dieu, ouvri zye nou, li ba nou bon jan intelijans ak li mya pou nou kompran. Se pa mouman pou nou apè di tan. Yo rans ansanm avèk nou drop, nou soufri drop. Kouri fe a goch yo bare nou, kouri fe a doat yo bare nou. E mi fòn poun pozisyon pou nou kapè pou nou di, nap batay pou tèt nou. Nap batay pou nou chanje situasyon. Fòn fòn bòt tout pou ke bagay yo kapab chanje. E se meye desisyon nap ge pou nou pran, me chèr kompatriyot. Nap travesse nan departman odès, e bie la Republik Dominikèn li mèm kontsini ap depote Haitien. Se ka Haitien sa ki fè konel pa Haitien, madame ni pa Haitien, madame ni pa Dominikèn. Li da difisil pou m kompran, bom la ge dosi anan. Fom vit fete kwa ou nan pen yon Aje? Koun yon bin la Pas kon baye viza m bin la Si baye viza tan Ti men viza m gaye di nan pen yon Baye pen yon Ma lez nan pen yon Ou selbe raye m baye yon Ne be a selbe yon vaye Ou bos pa son A ou ya iti jete E wak tou nan ton? E sa wak tou nan ton Wak tou nan ton? Wak tou nan ton Per ou fwa gen viza Si baye viza m ou nan pise gen vize Yon fwa kon pa wale va pen yon Men o di kon sa Mem sou gen viza Yon pa serebon Non Men yon pa serebon Mwen se bl

ou di nou e tout sa passem yo, koman fe Dominike de Atengosa, passem yon di tout paten, tout bagay mwen, ou blen genm di bagon kouk pape Dominike de Atengosa yon. An ou ta bif de a legal, ou yon, passe poma tout vizay, yon chef yon gwen nan men, ap tout mwen kote mwen. Yon vwe ma iti san paspo a, fakpo a gen vizay, apwe tout mwen apre le pou vwe paspo a vwen, mwen pasan mwen abon koman chey pasman kwen vizay, vizay mwen nan men ma iti, vwe a iti vizay mwen kwen mwen. Ha ah bon? Ouye nou ou ten mi me wala met la Ouye paspon ouye Ouye paspon ouye Gade Paspon mbap Kwen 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 Kat dekredi tout nan men lanet Yo dekwote det nan men senon men E mi basan ba waman mal ferme Ma Ma Yo fè di mwa nan men Mè se ki rezon ki konz ke yo fè nou sa? E me ki rekon e yo fè msa mwen men Mè me ki rekon la Sim se a isye, baka foksyon la Dominike selman. Foksyon ni selasyon pa normal, fom tou yon pale de yo, fom katou yon foksyon yon bokote yo. Ne yon vina pa ma se a isye yon bokote miya. Mwen se yavou se a freyo. Se kop Dominike a freyo, nanmen, apren nanmen yo. La genyo. Mwen dil pabo, pase nap travay nou baka benefisyen nan, pou nou bilen akay nou. E nap travay, tout sa nou fè pou nou bo, yon bwa bo yon lesons avè. Mwen vine fage avè, avè chef yo, yon di kon se an, kon so e, yon di men sou ge fapye. Ma fwa la a iti tou. Kè pa piye nou ki nou balanse pou mèm soukoun. Yon ap rentre nan moun anonim. Moun sa kè pa piye, sa kwa mèm. Mèm de ta mèm fè sa anonim. Mèm pou blèm nan. Mèdè nan, sè ki rezon ki koz ki ou panse yon fè a iti sa, Ruk Dominiken? Mèm, fè rezon. Kou pey nou pa moun chè. Dominiken pa fè nou man lom. Se fè, nou pasi pou kè di konen. Tout sa kè Dominiken chè nou mèk fè yo. 24 anem gè, 23 anem gè, senomen. Moun pa pou Dominiken nou fè Non, non, kome le sa? Non, daman le? Wapwe nou me may se met se an, on sel bwen wak wak an apote lak yabay? E konon fil la medila je nou bay ou lomba mou kou yo? E denon pey nou tap fè san gout? Nou tap wote pi bie? Paskè se nou kap malte de tout? Se pen, kome de di gout? Pey nou? Ki sa tap fè lèk wak komite ar ray? Marsom, jè boss Marsom yon. Al ban nin yon. Son ek boss? Nan no, men men mwen jen mwen jen mwen jen mwen fwen. Aman? Kaza mwen dize, kame. Sè mwen de ache piache vlou baga mi, vlou nan la iti. Pou la jistè chounen ba ache mwoto. Kene no, ki no, de ache te ache mwoto mwen di nou. Mwen pa ba ache mwoto nan pey do men, ke si mwoto mwen de pey do men, ke si nan pey mwen kwen vina velon fwa. Pou mwen ta ou pou mwen kwen bel kaje, mwen bel baga nan pey mwen. Se ne va nan pey mwen, e de nan pey se nou mwen pa men, ten nou la pey mwen kage de te nan pey se nou Nou pa pa mou ki de sa yo kwen, mi sel sa biye mwen kwen an fwen, mwen mwen voyaje, mwen tal babad, mwen de kwen an kwen mwen, mwen fwen, voyaje gyo ki Mouchili, kwen ya gyo ki Miami, gyo ki Mouskou, an mwen de kwen an di gwa baye pou sa yo. Mwen sa de di mwen kwen yon mwen kwen avyon, mwen kwen yon nare pou, tas Amerika, lombran, kwen pase isi yon basi Bokbos, mwen mwen sa kwen an Bokbos, mwen kwen yon al Bokbos. Mwen pa di mwen pa kwen yon la dan, kwen yon fwen pe yon ka fwen, si de yon va fwen zyon, yon va mwen pa kabine. Pase m papal vremi okay. lan sou. Sabon m mwen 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 mwen. Djin m te kwa ka ouwe? Kis ouwe konsan? Kis ouwe? Kis ouwe. Ou ge kob la ou vay lot la kob ki kob la. Le vè demini kap bakou. Yak meto diyo. Ou ge rata la. Ponyalè m sot de orman chan wak gavay. Yo pa pep yo kwen tout sal la. La mezi bagay ouwe ti. Men wè mwen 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 Leste, Gonaid, Masha, kou di msoti menm lokalman, menm se Platon, ay mbaka bo lokal yo, nou kon tup lokal yo, ay mwen se neg an di omi. Mm -hmm. An di yo a, wa... nou mon, nou mon mwen te yo ap gade Leste, wap gade eh, Saint-Marc, wap gade Gonaid, <coughs> Wap ka de machan Nampol, sa pou m bagade nampol pou platan Na vase se lot pon nan baril Baril nan mitan, pon mwen ete mwen Simba, sou bakon wap di kon sa se On e krede la vimye Sa fè m konem di m baban kwa lise M kwen kadyou pou yon kona yon vladen Yon yon kwen m simte bandi Juste si yon men langaj Yon ma pala wala m lakor sou la gen Kadyou A bon? A men bay di Kouni sa wazare do? Kouni sa wazare do? Kouni sa wazare do? Non lòt, yon api lò la metla la lezya Lezya lezy Ame ki sajvi mbam pisse epotan, pisse kouyaj pou mwache dwad. Pou mwespe terfer moun nan la riyan. Pou mwespe pasi pa ba mse chepi de. A dwen? Mwen se yon pou mwou banti? Mwen se yon pou mwou banti? Awe kadi. Awe kadi? Mwen koman? Non, kansa di. Mwen koman? Aten mwen fin mwen segad kon sa? Mwen segad kon pen gen nou mwen si.

Veze kondi sa li, pa yon si di koko a seras Mwen koko a seras, se la pou mbase Mwen pa yon konde mwen mbase Se la pou mbase kongo ki yon wapishne Mwen de explikasyon di mwen Mwen di mwen de kazek lakay Mwen de yon pase lakay Mwen de yon ti mwen, si yon nou ten sa Si mwen jom ki bote si mwen Si mwen jom tombe prizon Si yon balou mwen mwen ki bete nou sa Nan kaye sa yon di apokan Mwen se kondi ki es mwen yon Mwen chache Mwen la ki Mè Me, gen renon, le, le ou fò sa, komon kompwen le ou fèl lout moun zara? Emen, mwen pou mwen mwen panen, pase gen not moun si ou fò sa sou volè, ou pou mwen fò pey pen moun. Pase ke sa ou fèm nan, ou mwen gagay ou fèm mwen, pou kon ki es moun mwen e, pou le moun be pou map mache devan, pou moun kapon moun zara, i se mwen ou vlou di sou volè lout panen, pa ese si. Ok. Ou mwen mwen? Ok. Ou mwen tou pa ese pou an, yo va fèm an emen moun. A e boblem, no gas, se trep. Mwen pe prizon, prizon mwen fè, mwen fè deja yo, kou mè. E de pou lòt chòs mal nan la vim, pou kou fèl mè. Bon, ansta, el noumè lò oum. Kat bo. Mwen yo en. E de pou kou kou mè yo kou de. E kou mwen pou kou mè kèm pou kou mè? Non, prizon mwen nè kèm pa mwen prizon, te pou lèm fè dièl. Ki dièl mè fè a? Te pou kou chò diè a de, mè lèm gèm o gen, pa mwen pa fè problem san, mwen pa fè diè yo san bagè. E de pou chòs mwen kou nè kè Mèm kote, mèk mèm kote ni a iti anis mèm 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 mèm. Mèm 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 mèm. Tcha, jè lè kose son boku. De fò kon yon repilouk dominikèn gèdè moun yon boy basè yon sal. Kwen mz oufl. Basè, mwen mkite san mbap pale ba yon sal vremen. Ha iti yo fon tiye fon, me zanmi. Prens mwen tet nou. La Dominikin ki de kote ou kon a li, ou di sa isyon, ou di se mati. Tareman yo dwa isyon pa kon prop kon sa nou. Telman salde ya nan san nou, wifre zese. Ha, <laughs> tche la bisaw. <laughs> ki tem tou bienvini nan Haiti, la Republik de Koke, SSL, vole ou ka prete. Hmm. E chè a go patriyot. Kote moun sa yo? Man men... Mèm... Non pa yi ki gen kriz, fre se se bien eme. Se important pou ta wè tout kandida a la prezidans sa o chita son sel tab. E vi kou soti ansama vek yo gren soli. Se paske tout te gen yon plan pou Haiti. Bon, selman deki pa la, mkwè se Jovenel Moïse. Epi, e pi, e Jebattis. Erik Jebattis. Apre sa tout lot yon lanet. Ok. <laughs> E, majori te nan lot yo wakila, te batay kou jovnel mwiz. Majori te la deyotou, patisipe nan touye jovnel mwiz. Oui. <laughs> Me, medan matmwazelze, men, si yo kapab suyv. E, jounen jodi ya, ge kriz nan peyo. Ta supose jwen tout politisyen sa yo, nespa, sou men, mtab. Eh, yo soti asama vek yo plan pou peyi da iti. Hi, hi, hi. Tout se blo fè. Ma lè an se mak nou nan l vote yo. Ma lè an se ma ven. A ve di ap tande lè ou ge pou valè sap yo fò bagay pou dou. Si lò tè da tribilasyon wè. Lò tap trenè ya. Lò pat kale vò mache ya. Gede moun gi bat jam kon vin wò poto se kou. Lò ap fè e fò. Pou ke... Ou avanse, ou komanse nan terapi, wap fe tsi kou, wap fe lesan pa gede. Moun wak vini kapese bolan, men prempoz, yapede ou. Se kase ou vini kase pyo netan.